Guys, kijan nou ye? Jodi a staff Team 22 Production vini avèk yon bèl videyo pou nou. Yon videyo ki pral montre nou kijan pou nou retire dwa zotè sou chanèl YouTube nou. Tout moun konnen kisa ki dwa zotè a. Gen moun ki ka konn tande pale de dwa zotè a, men yo pa konn kisa ki dwa zotè a. Gen moun ki ka gen chanèl YouTube, yo pa konn kijan pou yo retire dwa zotè sou chanèl yo. Jodi a, gras avèk staff Team 22 Production, ou pral retire dwa zotè sou chanèl ou san pwoblèm. Konprann? San pwoblèm. Tout moun konnen depi w gen dwa zotè sou chanèl ou, chanèl la pap pwofite, chanèl la pap grandi. W ap pèdi abòne chak jou, w ap pèdi view chak jou, w ap pèdi è chak jou. Ok? San pèdi tan, n ap pran yon ti tan pou n al montre w kijan pou abòne avèk chanèl la. Ok, byen rapid vit nou retounen e avèk videyo a. Nou prale sou Chrome. Nou prale sou Chrome. Klike sou Chrome. Kite l mache. Ok. E sa k fè nou wè l monte konsa, se paske m te abitye e monte sou Chrome nan. Kounye la, nou menm ki pral monte pou premye fwa, n ap klike la. Lè n klike la, nou pral ekri W W W. Kòm nou wè l deja li gentan monte. M ap kite l mache. Lè nou rive la, nou gen pou nou mete telefòn nan sou vèsyon òdinatè. Jan nou wè entèfas pa m nan monte a, se konsa pa nou ap monte. Li deja sou vèsyon òdinatè, men pou mwen ki pa konnen, m pral montre nou. W ap peze 3 ti bouton anbègè a pou desann la. Konprann? Wè vèsyon pou òdinatè. Sa vle di, lè l pa sou li, l p ap gen ti flèch la. Li pa sou vèsyon òdinatè. Kounye a, nou wè kijan l monte. Peze 3 ti bouton an, tounen ankò. Nou wè pa gen ti flèch la. Peze l. Kounye a, li sou vèsyon òdinatè. N ap kite l mache. N ap kite l mache. Ok. Kounye la, nou pral sou ti bouton pwofil la. N ap ba l yon ti zoom. Ale sou pwofil la. N ap klike sou pwofil la. Lè w fin klike sou pwofil la, ou prale sou YouTube Studio. Nou wè YouTube Studio. Klike sou li. Tankou pwovèb la di, tout sa w pa konnen pi gran pase w. Nou pral wè kijan nou pral retire dwa zotè an sou chanèl la trè fasil. Depi w fin retire dwa zotè sou chanèl ou, ou pa ka nan pèdi lè. Ok, kounya nou wè nou rive la, li ba nou, men kòman entèfas la vin parèt, n ap ba l yon ti zoom toujou. Ok, kounye la nou prale nan videyo. Nou wè premye a se foto chanèl la, dezyèm nan se bòd la, twazyèm nan se videyo a. Ou klike sou li. Tout videyo ou pibliye sou chanèl la, ou pral wè yo la. Ok. Sa vle di, sa se tout videyo mwen mete. Tout videyo mwen monte sou chanèl la. Ok. Pou ka wè si w gen dwa zotè, w ap fon ti avanse l. Fon ti avanse l la. Sa vle di nou wè pibliye. Sa se tout videyo ki pibliye. Tout videyo ki pibliye, nou wè yo make okenn. Yo make okenn, wè l make vizibilite, restriksyon, dat. Sa se dat ou pibliye videyo. Sa e restriksyon an. Sa vle di si w gen dwa zotè sou chanèl la, la w ap wè y ap mete dwa zotè ap monte la. Kounye a se la ou pral retire dwa zotè a. Mwen menm mwen pa gen dwa zotè sou chanèl la. Konprann? Sa vle di pou m te ka fè l, pou n te ka konprann li pi byen, m te sipoze gen yon videyo ki gen dwa zotè, men m pa gen dwa zotè sou chanèl la. Sa vle di la n ap wè li p ap make okenn. Konprann? Li p ap make ok. Ou ka wè l make restriksyon an la. Konprann? Epi w annik klike sou li. Klike sou li. W ale nan, sa vle di, li p ap ba ou l jan pou l ta ba ou l la, li p ap ba ou l konsa. Men kòm si depi w gentan fè tout demach sa w rive la, ou klike sou li. La a l ap make restriksyon. Nan plas okenn nan, depi l gen dwa zotè, depi w wè videyo a gen dwa zotè, l ap make restriksyon. Ou annik klike sou restriksyon an, epi li pral ba ou lòt entèfas. Lè l ba w entèfas la, li pral di w videyo a p ap ka monetize akoz tèl mizik ki genyen ladan l. Kounye a ou menm, w ap klike sou li, w ap wè yon ekriti ble ki ap anba l kote ki make videyo a p ap ka monetize akoz de tèl videyo, w ap klike ladan l. Epi lè w fin klike ladan l, y ap di w konsa, y ap ba w yon entèfas, y ap di w, èske w ap efase mizik la anba l nèt, oubyen èske w ap mete videyo a sou silans, oubyen èske w ap koupe l, oubyen èske w ap mete yon soutit, èske w ap mete yon mizik anba l. L ap ba w 3 bagay. Ou menm, sa w ap fè, èske si w ap met videyo a an silans, w ap klike sou li. Si w ap mete l, w ap retire mizik lan, w ap klike sou li, epi lè w fin klike sou li, ou klike kontinye. Konprann? Kontinye. Sa vle di, bon, m panse gen moun ki ka pa konprann li akoz jan li ye a, paske mwen m pa gen videyo ki gen dwa zotè sou chanèl la. Men a nenpòt kèl moman mwen gen yon videyo ki gen dwa zotè sou chanèl la, m ap fè l konplèt pou m ka vin ansanm avèk li, pou m ka montre nou kijan pou n retire dwa zotè a alèz. Men avèk ti videyo sa mwen fè pou nou an, m panse ou menm ki entelijan, w ap ka wè si w gen dwa zotè avèk si w pa gen dwa zotè. Sa vle di se nan pati sa pou w vini. Sa se videyo nou mete an liy yo, sa se live nou fè yo. Klike sou difizyon an dirèk. Menm bagay la, si l gen dwa zotè, w ap wè. M ap avanse l. Ok, nou wè okenn. Nan restriksyon an, nou wè okenn. Sa vle di, nou pa gen dwa zotè. Konprann? Ou menm ki pa t konnen tou kijan pou al gade si w pa gen dwa zotè sou chanèl ou, gras avèk Team 22 Production, jodi a m panse w ap wè kijan pou al verifye si w gen dwa zotè sou chanèl ou oubyen si w pa gen. Se de bagay ki ka enpeche chanèl ou avanse, se dwa zotè avèk spam. Konprann? E m pa vle videyo an twò long. E nan yon pwochèn tan, m ap retounen avèk yon ti videyo pou montre nou kijan pou nou retire spam sou chanèl.